Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Diktati. Kidonk nan sans sa, n ap mache pou nou defann dwa konstitisyon nou, sitou atik 134-2 a e atik 284 la. Kidonk nan sans sa, n ap mande avèk tout popilasyon ayisyèn nan pou yo rete koyeran e pou yo rete fèm avèk batay la. Men tou n ap raple avèk tout popilasyon ayisyèn nan, te gen yon Marijàn ki te nan Krèt a Pyero, lè mesye yo t ap mouri de fen anndan fò Krèt a Pyero, lè yo te swaf dlo, lè yo pa t ka fè anyen, yo te pè, yo pa t vle sòti pou lame Napoleyon pa t bat yo. Ebyen te gen yon Marijàn ki t ap fè va e vyen sou tout fò a e ki t ap di mesye yo, ann avan, ann avan, boulèt se pousyè, nou sòti nan fò a, nou pa ka rete mouri de fen. Se yon fason pou m di avèk popilasyon ayisyèn nan, nou pa gen pou nou pè bal, nou pa gen pou nou pè gaz, nou pa gen pou nou pè pou nou vini, pou n vin batay ni dekonsantre, se pou nou avanse pou ènmi an wè ki rezilta ke nou ka bay, paske lè Marijàn te di mesyedam yo sa, tout mesyedam yo, yo te leve kanpe, yo te sòti e yo te venk lame Napoleyon, lame fransèz la, li te etone lè yo te wè bravou sa. Ebyen, sa m ap mande a popilasyon ayisyèn nan, pou yo kenbe menm bravou sa nan Krèt a Pyero a, nan batay sa. Mèsi bokou. Moun andikape se sa, Yves Brunel. N ap toujou nan mouvman yo chak tan, paske nou mete pye nou atè, paske rejim PHTK a fè nou anpil abi, nou menm nou pa ka sipòte ankò. Men pou yon gwoup gang e dirije pa Babekyou a, Jenèf e alye yo, e yo sou pis, y ap maltrete nou. Yo antre sou pis 24 a 25 me 2020, yo boule kay, yo boule yon pakèt kay, yo tiye 2 moun andikape, yo boule yo. Epi men bann nèg sa yo toujou anndan kan an, y ap fè lapli e lebotan, e y ap kouche moun andikape yo, y ap bay moun ti bèbè yo presyon. Nou menm, nou denonse sa. N ap denonse e kò gang ke yo mete nan CAS k ap vòlè kòb andikape yo. Nou menm, nou pa dakò. Si yon andikape, pandan y ap fè distribisyon jou a, andikape a pa vini, kòb sa tou ret, si l vin nan demen, yo di l piske w pa t la nan jodi, ou pa jou pa w la, pou yo tou pran kòb sa. Nou menm n ap denonse sa yo, paske nou pa dakò a jan e sa bagay la fèt. Sa k fè nou mal, andikape yo soti nan yon konkou OMH òganize, se pa favè y ap fè yo non. E n al lekòl, nou patisipe nan konkou, kounye a nou bon, Kounye a pou yo entegre yo nan ministè ki atache avèk yo a, jiskaprezan yo pa vle ba yo lèt la, yo pran de twa grenn nan yo, jiskaprezan rès la pa ka al travay paske e pase y ap pase yo nan tenten. Li lè li tan pou rejim sa a sispann pase moun andikape nan tenten, se poutèt sa nou menm nou pile beton an pou n denonse tout jan de bagay sa yo, paske nou menm nou vle ke nou vle yon lòt van vante sou nou, e poutèt sa, si se van rejim phtk a ap mal vante nou, e li ba nou pwoblèm, l ap ba nou maladi, l ap ba nou kolera, l ap ba nou tout jan fòm de maladi, nou menm nou pa ta renmen, e poutèt sa nou vin fè 7 kou Jeriko, nou pa ta renmen van phtk a vante sou nou ankò, pou yo kite peyi a, bay nou, ba nou yon chans, bay Ayiti yon chans, bay moun andikape yon chans pou yo al yon lòt wout. Se poutèt sa nou la. Sa vle di lè yo te atake nou sou pis lan la, kay nou te brile, se te Babekyou te nan tèt moun sa yo? Monchè, se te nèg Babekyou. Menm Babekyou te la, yo te vin ak cha. Yo boule kay moun andikape, yo touye 2 moun andikape, yo mete yo nan dife, yo boule yo. E bann nèg sa yo kounye a k ap kouche moun andikape. Avanyè la, yo moute dimanch nan, yo moute ak 2 jèn, yo vin avèk 2 jèn gason byen pòtan, yo vin tiye l anndan pis la. E avanyè la, gen yon andikape, gen yon patnè, yon frè andikape ki di, a, nou pa kapab viv a jan de vi, jan de nèg sa yo, e bann moun sa yo, nou pa ka viv bò kote yo. Ebyen, bann nèg sa yo, yo rale, an prezans mwen, vè 11 è edmi nan maten, yo rale zam li, li di, ou p ap janm di sa ankò. Li bay andikape, li bay mesye a chak yon bal nan pye, li kase pye l. Jounen jodi, men avanyè la ankò, yon andikape ap lave yon moun soud, e li tande bri bal, tout moun kouri, menm li pran li pa tande, kounye a l pran yon bal bò kòd, ki ansent, pitit la mouri, e jounen jodi a, li lopital Bernard Mevs, se bò kòd li, li fè bezwen l. Nou te mande leve moun andikape yo, pa kite yo sou pis, depi atak ki te fèt 24, 25 me a, nou te wè bagay la pi rèd, yo te di nou wi y ap leve yo, men jiskaprezan yo pa janm leve yo, men kounye a se kouche y ap kouche mesye moun soud yo, e kouche y ap kouche moun andikape yo, y ap fè kadejak sou yo, nou ap mande souple leve yo, kòm yo prale, kòm yo prale, yo pa ret la ankò, m konnen p ap fè anyen pou nou, men m ta swete nan pwochen gouvèneman, nan tranzisyon an, se vle pa vle, fòk yo leve moun sou pis yo, fòk yo mete yon lòt kote pou nou, paske men nou menm moun phtk yo, jou yo rive, fòk yo ale, nou menm e pou sa, nou akonpanye popilasyon an, nou akonpanye pèp la, n ap mande tou, mesye 400 mawozo yo, lage pè yo, lage mè yo. Paske legliz katolik fè anpil pou moun andikape. Nou menm se poutèt sa nou kore mouvman legliz katolik la. Jounen jodi a, si anpil moun andikape pa mouri lafen, yo pa mouri avèk tibèkiloz, se gras ak legliz katolik.